Ou miyò te gen yon ti fanm deja, mwen li m poko genyen menm. Men te kite m. Ah monchè. Ok. Dèfen granpapa m, jodi a la nou vin pale ansanm avè w. Rezon k fè nou vin pale avè w, nou pa ka gen yon ti grenn fanm. You know, tout moun ap joure nou pi so, nou pa ka gen fanm, nou la nan selibatè a. Ebyen pou rezon sa, tout kote n ale yo di se mò granpapa nou ki kenbe nou, yo di se manje pou nou vin bay. Wi, yo di se manje pou nou vin bay mò granpapa nou nan simityè a pou li ka fè nou gen fanm. Ebyen pou rezon sa mò granpapa m, nou vin pote manje la ba ou pou kapab fè nou gen fanm. Paske nou bezwen fanm wi. Mesye, ban m pale avè nou. Apa nou kouri, nou fout pran mò nan simityè pou egare. Nou chita lakay nou, n ap manje bon plat manje, bon zèl, bon denn, n ap manje gwo anbègè. Lè fini nou fout vin pote pen chèch, nou vin pote vye bannann tou chèch, pa menm byen okipe bay mò nan simityè. Se pou nou te rete, bann oran ke vouzèt, m ta fout fè nou konn.